Timoun, mwen di nou sa deja, m pa fè nouvèl, m pa fè zen. Mwen al chache l, mwen mennen l vini pote ba nou. Yon sèl bagay ki ap fè aktyalite la. Mwen konn rele madam Landy manman lè m ap fè videyo. M pa janm konn rele madam Landy manman yon jou nan vi m. Mwen konn rele l madam Matoun, se non sa ke mwen menm mwen te ba li. Ok? Moun k ap pede vin nan kòmantè k ap di konsa, oh wi, oh te kwè se te manman w li te ye. Non. M konn rele madam Landy manman lè n ap fè videyo, lè n ap act nan videyo. Mwen konn rele l manman. Men m poko janm rele madam Landy manman dans la vraie vie. Men menm pou yon grenn fwa nan vi m. Sa poko janm fèt. Mwen te ba l yon ti non ki rele Madam Matoun. Epi tou mwen rele mari l ki se Mesye Mackenson, Mesye Matoun. Se de non sa yo mwen te toujou ba yo. Mwen rele Madam Matoun, Mesye Matoun. E konsa m toujou rele yo. Lajounen kou nannuit, nan nenpòt kote a, se konsa m toujou rele yo. Se de ti non sa yo ke m ba yo. Lè m pa di Madam Landy, m di Madam Matoun. So moun k ap vin di konsa, o wi, o li pa manman ankò, yo te kwè se manman w te konn di, nope. Mwen konn di manman nan videyo. Lè n ap ak lè n ap fè videyo ansanm, nou di manman, nou di manman, li menm li di pitit nou bagay nou fè videyo nou pou nou poste, n ap bagay, n ap fè views, n ap sesi, n ap sela. Men mwen m pa t janm te konn rele madam Landy manman dans la vraie vie. M konsidere l tankou yon manman, of course. M konsidere l tankou yon manman paske li fè byen pou mwen, li bagay, li bagay. Men m pa konn rele l manman. M te ka rele l manman, men ok, nou pa t ap twouve sa bizarre pou yon timoun, pou yon moun gentan gen nenpòt konbyen ane sou tèt li, 17 an, 18 an, 20 an, pou l ta nèke rete pou l ap rele, pou l ap rele, pou l ap rele yon lòt moun manman, natirèlman konsa? Li pa vrèman fè sans, li t ap vin parèt tankou yon moun k ap fake, tankou yon moun ki kanpe sou vòlè. Tankou se yon moun k ap met may pou l vòlè yon bagay pou l lage pye l. E konsa m wè l parèt mwen menm. Mwen pral gen 18 an, 17 an sou tèt ou pou nèke wè yon moun epi tou pou kòmanse ap rele moun nan manman, ki koze sa? E moun nan t manman w? Ou ka konsidere moun nan tankou manman w. Ou gen dwa bay moun nan respè ke ou gen pou yon manman. Menm jan ou gen respè pou manman w, ou bay moun nan menm respè a tou. Ou trete moun nan tankou yon manman. Men yon jèn fanm, yon jèn gason ki nan 17, 18 an, ou pa nèke kwaze yon moun epi ou kòmanse ap rele moun nan manman, e w ap rele moun nan manman natirèlman kòmsi se te vrè manman w ou t ap rele. Non, li biza. Ou vin parèt tankou se yon moun ki dèyè vòlè. M pa t janm te konn rele madam Landy manman. M te konn rele l madam Matoun. Se non sa, e konsa m te toujou rele l. M konn rele l manman nan videyo. Lè n ap fè videyo, nou fè ti videyo nou pou fun. N ap ak, n ap ak, n ap fè views, n ap sesi, n ap sela. M di manman. Men m pa t janm konnen m te konn rele l manman on jou nan vi m. Epi m pa t ap ka rele l manman tou. M t ap twouve mwen menm, mwen menm nan tèt pa m, m t ap twouve sa bizarre. Yes m konsidere l tankou manman, yes m ba l respè yon manman, men m pa ta ka mezanmi m fin m gwosè jèn gason sa m mete parèt sou moun m ap kòmanse ap rele moun nan manman, m vin parèt tankou yon vòlè, tankou yon moun k ap met may. Bon men moun yo nan kòmantè m konn ap fè videyo m konn ap di sa, moun yo nan kòmantè ap di oh ou ap met may vòlè, w ap met may vòlè, nope, m ap fè videyo m pou m fè views, m ap fè views, that's it. Poukisa m pa t pale kreyòl depi lè m te Ayiti? Se jan m pa t jwenn moun ki te pou ban m entèvyou? Poukisa m pa t pale kreyòl depi lè m te Sendomeng? Se jwenn m pa t jwenn moun ki te pou ban m entèvyou. M fin rive Amerika, m antre nan high school, m alèz, m wè tout avni m, m wè avni m bèl devan m. Aktyèlman m ap pale avè nou kote m chita la, nenpòt sa m vle ye nan Amerika e sa m ap ye. Volonte pou m pa genyen sèlman. Dayè m fin lekòl, high school diploma m kenbe nan men m byen rèd. M nan kolèj, Nenpòt sa m vle ye a m ap ye l, èske nou konprann? So m vini Amerika, m santi moman an rive pou m pale kreyòl, m deside m pale kreyòl. O daprè nou menm, poukisa m pa pale kreyòl depi lè m te Sendomeng? M vini isit, m gentan ranpli yon gwo pati, m pa di konsa m gentan reyisi, but m gentan ranpli yon gwo pati nan sa ke m te panse fè deja. M deside m chanje fizi m depòl. That's it. Ok, nou sot tande Dimango k ap pale. Kounye a, m ap envite nou swiv Sè Landy ki soti nan silans li, k ap pale, ki vini bay opinyon pa l, avi pa l. Donk, mwen envite nou swiv. Mwen. Timoun nan te lakay la, li rive nan yon laj li vle al fè eksperyans li, li soti. Okontrè si eksperyans lan te bon pou li, li t ap rete ladan l. Bon, li gentan soti yon lòt kote, li rete nan kay li pou kont li, l ap viv pou kont li, l ap viv, li kontinye. Hein? L ap viv pou kont li, l ap viv nan kay li pou kont li, li pa nan kòkòday ankò. Li pa nan kòkòday ankò, men sa k pwoblèm li kounye a se monte vin jistifye tout sa n ap di, tout sa n ap di l ap monte vin jistifye. E sa k mete l la? Nou pa bezwen worry pou mwen, pa al joure l pou mwen, pa al ba l threat, pa voye menas pou mwen. Pase lè n ap voye menas yo parèt figi nou. Ok? Parèt figi nou al ba l menas. Nan vi ba l menas bagay. Nou vle kraze paj li, o n ap kraze paj li pou sa l fè sè Landy. Kisa l fè sè Landy? Li pale l ap pale, li pa t konn rele m manman vre, li te konn rele m manman avan. Men aprè sa, se madam Mato menm jan l rele manman l nan. Men jan l pale avèk jan l pale, li vin parèt tankou son son bagay l ap di ki bagay. Sa pou l fè, se silans pou l annik fè. L annik fè silans epi pa gen anyen ankò. Nou la n ap pede di vin bay zen, vin bay zen. Ki zen? Pa gen zen cheri. Si. Zen pran li pou nou pou nou joure l kounye a n ap fè pòz n ap pran pou mwen. Ou konprann? N ap fè pòz n ap pran pou mwen kounye a n ap joure l, n al joure l, n al di l bagay. Sèl bagay m te ka di l, mwen pale avè l jodi a, m di Dibango fè silans. Ou pa gen pou vin pale, ou pa gen pou vin di anyen, fè silans. Ou tande yon bagay, rele m. Menm jan m tande yon bagay m ap rele w. Dayè m pa pral rele w paske ti bagay moun ap di pa enterese m. Konprann bagay sa yo pa enterese m. M tèlman bizi, m tèlman bizi. 4 timoun nan, tou le 4 nan diferan pwogram. Sa k nan dans, sa k nan foutbòl ameriken, sa k ap modèl, sa k ap bagay, sa vle di menm lè w wè m ta vini, m pa janm gen tan vre. M pa gen. M di kounye a nan antouraj li, èske l byen antoure? Èske sesi? Èske sela? Poukisa? Paske mwen menm Depi lè m kankou m konekte, m dekonekte anpil. M konprann m dekonekte anpil ansanm avèk li. Ale l fin ale kòmsi m se mwen youn nan timoun mwen yo k ale. Kounye a la piga. Anpil avè l. E lefè ke menm rad l ap mete pou l pati, l ap vini, li vin montre m men ki rad ki sou li. Èske l bon? An m pa renmen l, l al chanje. Li konn 2 è di maten li bezwen sandwich. On ti sandwich m ta manje l ap pale tou piti pou Mackenson pa tande epi tou n ale nan mitan nwit la a 2 zè di maten n al achte sandwich n al manje nan lari a. M tèlman te konekte avè l, m konn pran valiz mwen la pou m soti. M gentan ap pale, oh m pral soti m pral bagay, di bon nou gentan anba lontan. An e vre ou ta pral kite m dèyè? Li ret ap tann m anba a. M te konekte avè l. Ban m di w yon bagay tou. Ban m di w yon bagay. Leswa, ban m di w dènye bagay. Leswa, depi Mackenson al dòmi, se Mackenson, paske m gen dwa kouche la, m kouche nan laptop mwen, li menm li kouche sou do l nan telefòn a lòt moun, sou kabann mwen an. Leswa lè Mackenson bezwen al, Mackenson sa la de frekansite. Mackenson rale l nan pye, mete l deyò pou l al nan chanm li. Nou te konekte. Se 2 dènye mwa yo avan Dimango kite lakay mwen, li nan telefòn tout tan, li kòmanse, li kòmanse, li kòmanse, li kòmanse, li kòmanse, li kòmanse. Epi, kounye a lè konsa, piga se, Dimango kite kay mwen. M pa t piga se kèk, piga e kèk move zanmi l te genyen, move frekantasyon, nèg yo ap mennen l nan bouzen, epi kounye a la Dimango ap fè krèy, fè tout bagay nèt non. Non, pa gen bagay sa, pa gen bagay sa, sa vle di sa k di w, sa k di w. Non, kòman sa k di m nan? Bon, e lakay mwen l rete. E mwen k konn lè yo antre, mwen k konn lè yo soti, mwen k mennen l lekòl, mwen k al pran l, kòman pou l al fè nan krèy la? E ankò m rete, m rete, m rete Texas, kote m pral jwenn pil moun ki fè krèy? Pa gen yon pakèt Ayisyen, Ayisyen renmen fè krèy. Kote m pral jwenn bagay sa yo la? E gen ti krèy ti panyòl tou wi. Non, pa gen krèy ti panyòl, pa gen bagay sa yo. Pou ta gen krèy ti panyòl, konn t ap vin fè l lakay la? Tout dayè nou ta konn wè Dimango nan live 24/7, Dimango toujou live. Li toujou live, yeah, li toujou live. Li toujou live. Lè l pa live, li nan telefòn. Li te renmen telefòn. Ok li ka jwenn kèk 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 bagay epi tou kounya la, si kounya la li vin kòmanse ap jwenn konsèy, si w te konn pale avè l fason lan sa, li wè fason sa pa bon ankò, li pran wòl granmoun li, li pran wòl lage pye l. Ou konprann sa l di a, li lage pye l. Aprè sa m te, lè m di w si m pa t fache nan kòmansman, m te kòman fache nan kòmansman. Men aprè sa, pran 2 semèn m vin rilaks. Aprè sa m alèz avè l. M alèz, m alèz, m pa gen okenn pwoblèm avè l, m pa gen okenn pwoblèm ak fanmi l, m alèz. Men sa k fè m monte live la, m pa t ap janm vin pale tenten la non. Konn sa fè m vin pale a? Paske n ap ba l menas kounye a yo vin an dout. Yo vin an dout. E pa manti, misye resevwa anpil menas. Yo sanble w menm, kòm se yo k voye moun, e sa l vin sanble. Wi, ki rapò? Ki rapò? Kisa m ap men men kòman nenpòt sa li a m gade kisa m ka benefisye ladan l? Kisa m ap benefisye ladan l pou mwen avèk pitit mwen yo? Anyen. Ou konprann? So m pa renmen fè ke nou menm nou bezwen kraze ti jèn nan, n ap itilize non m pou n al kraze l. Ki pa bon. Gen anpil tiktokè mwen wè ki rale zòrèy li. Yo byen pale avè l, yo di Non, nèg yo pale avè l. Sitou papa bon, papa bon pale avè l alèz. Ou konprann? Men, menas yo pa bon. Menas yo pa bon ditou. Yo pa bon, pa itilize m pou nou bay menas la, nou di, oh, ti gason engra. Non. Non. Ebyen sèm pa gen pwoblèm nan gen lòt moun kap diw pou pran nan anba mwen menm ou mèt desann mwen sèke pou ka pran lòt moun dakò pa gen pwoblèm mèsi anpil. Ebyen ti aksyon ti bagay radòt li te konn fè la yo paka fèl rayi sim te ka rayi m tap rayi pitit mwen yo tou ok sa vle di son moun kem renmen ke map toujou renmen kel menm lèl a distans e aprè sa m pa gen anyen m pral di ankò sou entènèt la men nou menm kap fè menas yo tanpri fè menas yo sou non pa nou pa itilize non m ok epi that's it guys.